Ou menm telefòn ou ap bay anpil pwoblèm, ou menm ki bezwen yon bon telefòn, pa ezite al sou Facebook epi kontakte Dalson Shop. Yo vann telefòn Samsung, iPhone, ZTE, LG. Pa sèlman telefòn, men yo vann kamera, mikwofòn pou sinema tou. O o, zen pi rèd. Yo vann vètman avèk chosir. E nou menm medam ki renmen mekòp yo, gen pou nou tou. Gen pou tout moun. Kontakte nou sou nimewo sa yo, 48 44 66 07, 32 24 13 80, plus 1 561 708 21 83. Ou ka ekri nou sou Facebook ou Instagram. Dalson Shop, referans paw la! Guys, sa kap fèt? Se aktris paw la Milova. Si w renmen Konplèks, like, abòne, pataje paske pa gen bagay. Ou fin pale, depi w wè Milova on kote, Black Fresh Up on kote, nap fè bagay malè. Epi swiv epizòd la, abòne. Pataje l. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ey, ki konn arive menm devye w. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ki konn arive menm devye w. Konplèks. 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 Fò w pa twò konplekse si w ta renmen rive lwen. Kèk fwa m konn pè bese m, gen bagay pou m ta rive jwenn. Konplèks konn fè m vin koupab. Black Fresh Up, Black Fresh Up. Sa gen la? Anfòm wi menn. Sa gen menm ba ou menm, menn. Tande bagay yo wi papa. Menn dè yon bon semèn depi m ap chèche w menn pou m pale avè w m pa ka jwenn ou menn. M pa ba w manti menn yo. M fè efò la jodi a pou m jwenn ou menn. M prèske fè tout jounen m nan lari nèt la jodi a pou m jwenn ou menn. Yo Black Fresh Up monchè. Yo, ou pa bezwen vin di m anyen la non papa. Dayè tout bagay fin pase deja. Ou te byen konnen tout sa w t ap mennen. Bon, se mwen menm yo rete kòm koupab la. So, m pa nwi. M pran Black Fresh Up, wè jiska mentnan, Black Fresh Up, wè jiska mentnan, Black Fresh Up, gon bagay ou pa ka konprann. Moto a pa t pou mwen se vre. Moto a se patnè Angelo a ki te jwenn li. Misye vin a moto a, misye di m, misye di m konsa se yon kouzen l ki bagay ki kite moto a nan men l menm. Mwen m pa t konnen mwen menm. Ou konprann? Etan done ke w konnen kouzen m yo vin tcheke moto a ap rete nan men m menn yo, m pa t ka ba w manti paske ou gentan di, ou gentan mete m alèz, ou di m se yon ti fanm ou renmen, yo pa ka parèt lèd devan l. Ou konn kòman nou menm fanmi an ye deja, depi n renmen yon fanm, nou prè pou n fè tou pou li. Ou konprann? Menm yon chanm kay si n ka prete n deplase chanm kay la al mete l bò lakay li, n ap fè l. Paske ou konprann sa m di w la, yo, m pa ba w manti, yo, m sorry men, e pa fòt mwen men. M sorry, si m te konn kòman bagay yo t ap fèt konsa. Pi devan w te gen dwa nan posiblite, nan nesesite. Ou bezwen kèk bagay ke mwen menm m pa t ap nan posiblite pou m ba ou. E sa l t ap vrèman fè m mal. Paske yon fi tankou w, ou te merite, ou merite tout bagay grandyoz ki egziste. E ke lè sa tou, m pa t vrèman santi m te yon èt imen. So, m t ap viv jou mwen an. Men pa kont, kounye a m gen dwa di konsa, m gen yon pwojè a lon tèm avè w. So, yon relasyon sa t ap vrèman fè m byen. Imajine w, jodi a la, si kounye a m la se gras avè w. Ou konn sa k fè sa? Paske nan lavi m, premye moun ki te mete m nan po moun, se te ou menm. Premye moun ki te fè m santi m byen, se te ou menm. M pa ta renmen viv yon moman de glwa, yon moman ke m santi m sou yon bon chemen san ou menm. So, ou fè fè tout sa yo pou mwen, m santi m devan san avè w, epi santiman m gen pou ou an tou. Devan m di w, akoz de ou menm, repitasyon m pase anba pye nan zòn nan. W ap wè nan je tout moun m vin pa gen valè menn. Yo, m santi m pa moun. W ap wè tout timoun m ap pase y ap rele Black Fresh Up vòlè moto. Tout granmoun yo, yo just mefye m nan zòn nan. Poukisa menn? Yo, m pa koupab menn. Ou te konnen ke moto a l pa gen papye menn. Ou te konnen se yon moto, daprè sa m aprann, yo fè konnen ke se yon moto yo vòlè menn. E pa vre monchè menn. Moto a bro, sa vle di mwen menm m pa t konnen mwen menm. Mwen m pa t konnen si e vòlè misye te vòlè moto a. M pa t konnen m pa t la. Nèg la vin leve m nan kabann mwen di m li gon banyòl, sa k genyen sesi sela, li gon kouzen l la k kite l nan men nèg la pati sesi la. Yo, m oblije dakò l, men m ba nèg la pa de m manti, pa de m verite. Sa vle di nan moman ou te jwenn mwen sou moto a, ou te mande m prete patnè m ou ye. M prete w li menn. Epi pandan se tan m fè tout demach pou m te lage w menn. Kiyès? Oh, m fè tout demach pou m lage w Izo. Kiyès? Ay bebe, jodi a m tèlman santi m kontan pase bèl moman sa ansanm avè w, chita n ap pataje ide, bwè ansanm. Mwen menm tou wi cheri, nou gen lontan wi nou pa bon, nou pa bwè ansanm paske travay la pa ba w tan. Ah, tout jounen se yon travay, yon travay, yon travay. Bon, se byen paske nou bezwen kòb pou nou fonksyone. Tout bèl bagay nou fè ansanm yo, se gras a travay mwen. Ou konprann? Gade yon bèl fanm, gad kòman w bèl, bèl cheve w. Franchman, waw, pami tout fanm, se ou menm ki pi bèl. Men tout sa se. M pa kapab menn. Sa vle di yo moun yo ap met cho y ap di bagay kòmsi m voye moun m pa ka bay tèt mwen. M fè kontak, m fè kontak menn. Bon, m fè kontak zo. Ou konn kòman bagay yo ye deja. Ou pa ka nan vil depi w nan peyi w ap fè kòb menn. Ou pa ka pa jwenn gen de gran tèt k avè w. M fè ti kontak. Men yo bay yo pa ka reyisi, m pa ka reyisi ladan yo bro. Antoulèka mèsi, mèsi menn. Yo te toujou aprann mwen nan lavi, paske m sonje m leve a gran papa Yo m pap ba w manti e si se tande kou e youn nan rezon fè nèg ki rele Angelo a yo m pa te pa misye ankò menn. Paske m pa t konn si misye konsa l te ye. Tout sa cheri, se paske m gen kòb, ou konprann? Konnen m renmen w anpil cheri. Dayè, m gen pi bèl fanm ki egziste. Yon ti bo pou papi w non cheri doudou. Ah banm tande, li toujou ap fè kaprisyez. Ah, palan de sa bebe. Ah, anplwaye ke mwen te fenk genyen an, m swiv konpòtman l, ke li vrèman diferan pami tout lòt anplwaye yo. M chwazi l kòm moun pou m kite tout antrepriz yo nan men l. Sa vle di se li k ap jere tout antrepriz mwen yo. Ah, ou swiv li byen, ou wè se yon bon moun, se yon moun ou ka fè konfyans. Ah, ou sonje ke m te esplike w yon tès m te pase misye, kote ke m te gen 2 milyon dola. Se misye ki te fè m jwenn kòb la. Se gras a li menm. E tandiske se yon tès li te ye. Depi lè sa a, m wè misye se yon moun pou m fè konfyans. Jan de Ayisyen sa ou pa jwenn yo ankò. Si se konsa, se yon moun ou ka fè konfyans li ye. Se yon bon moun. Bon. Antoulèka cheri, mwen m konnen m ap pati anpè. M ap pati anpè paske m konn madanm mwen p ap fè nenpòt bagay sou mwen. Pa vre cheri? Ou menm tou pa w kontwole w tou wi. Ah bebe, ou konnen se bo gason m ye. Menm jan ou fè m konfyans lan, mwen menm tou m fè w konfyans. Ah, yon ti bo ma cheri. Ah, formidable. Ou konnen m pa ka fè twòp tan paske demen m ap vwayaje. Fò m pote kliyan bay direktè Tchouko. Ou konprann? Fò m tou rele misye direktè a, se li ki pral jere tout antrepriz mwen. Sa vle di ke li ase enpòtan pou m ale kounya cheri. Ou pral manke m. W ap tou ale, lè w al nan biwo w ap tou. Non, m ap tounen ankò paske se demen m ap vwayaje. Fò m vin ba w yon dènye love. Aswè a prepare w wi. Prepare w wi. Yon dènye love wi. Ok cheri, n ap pale. Dakò bebe. M pran konsyans tèt mwen menn poze may mwen m pa nan bagay di la misye ankò m ba m poze menn wi menn. Ou pa bezwen vin banm pawòl la tande baz. Banm diw, yo toujou di nan lavi frèm, wè diyite menn, depi w pèdi diyite w pap janm ka jwenn li lòt kote ankò. Men jisteman menn, yo, m remèsye w, m remèsye w. Paske m wè w pat gen le kouraj pou dim ke, yo, Black Fresh Up, ou se kouzen m, men vwala ke m nan move, m nan move dil. Sa pa tap fè m ni cho ni frèt menn, m tap jis pran prekosyon avè w menn, m pa tap tonbe nan sitiyasyon sa menn. Yo mete m nan prizon, yo arete m devan tout moun menn, minote m nan lari, yo konnen m vòlè, kisa, m pa vòlè anyen non menn. Men monchè antouka Black Fresh Up sa gentan fèt Bondye pou ou pa mò ou pa gen anyen e yo vin wè tou ou pa koupab tou Sa vle di nan sans lan yo, ou ka resevwa mwen, si m ka deplase sot lakay mwen, vin fè w konprann, m konprann m eseye eskize m pou sa k pase a, m pa t konnen nenpòt jan m pa t ka pa ba w moto a, m pa t ba w, m pa t ba w moto a, ou t ap di e fake kouzen m ye, bagay sa ou pèdi fanm, m ta pral di mwen k fè w pèdi fanm, mwen k fè w pa genyen fanm. Fò w panse a sa tou, kounya m ba ou l mwen menm m pa t konnen. Sèlman nèg la patnè m li vin an moto li di m e kouzen ki kite l, sa k te pwouve m ki te di m sesi sela bay. Pran moto a m ap fonksyone tou. Yo te ka arete m tou menn. Yo te ka arete m tou. Sa k rive la te ka rive m tou. Antouka monchè Black Photoshop m byen tris menn paske bagay m fè tout demach m pa t kapab menn. M depanse ti kòb, ti kòb mwen yo depanse nèt aktyèlman la m a zewo m pa gon klou nan pòch mwen. Ou pa konprann sa m pa ka lague pa fòt mwen m pa t ka pot tèt mwen vini mwen. Antoulèka bro, eskiz aksepte. M panse ke Li enpòtan menn, paske w se yon jèn. Ban m di w, m pa ta renmen m fè anyen, paske sa se gen yon gwo devans anndan mwen. E tout sa ke mwen te fè pou ou, m pa t fè l avèk okenn aryè panse, oke? Ou panse redevans lan sèlman? Se plis santiman k ap pale. Paske ou konnen deja ke mwen renmen w anpil. Ou konnen Tchouko renmen w. Se pa premye fwa m di w sa cheri. Tchouko renmen w anpil. Ou konnen m renmen w anpil. Ou renmen m anpil. M renmen w anpil anpil. Anpil anpil. Sèlman, m jis ta renmen, m jis ta renmen w ban m yon chans pou mwen pwouve w tout sa m ap di w yo se pa di sèlman m di w yo. M ka pwouve w, m ka montre w ke so lanmou egziste vrèman. Li sifi sèlman w jwenn yon moun ki ka ba ou l, yon moun ki ka fè w santi l. E ke moun sa, si ou ban m chans lan. Men, ou konnen ke anndan mwen, santi m ap byen deja, pa vre? Wi, m konnen. Sèlman, m espere ke fwa sa, w ap dakò pou ale sou menm wout ansanm avè m. San ke w pa panse a ofè ke ou gen bagay pou ban mwen. M pa renmen avè w pou byen, pou anyen, ok? Jan w ye a, m renmen w konsa. Ou konn sa k pase? Wè kounyè la, m ap mete yon bandaj nan zen w. Mennen m kote w vle m pran avè w. M pa bezwen konn destinasyon an. Se sèlman depi m avè w. Paske ou son jèn, ou son jèn gason menn ki gen anpil avni menn. Yo, wap tout sanfòs ou, gen anpil bagay pozitif ou ka fè nan lavi a. So, ou wè mwen menm, m son nèg la map reflechi, ou wè pandan ou vin la, m just ap imajine yon pakèt bagay. M poko konnen ki direksyon vrèman ke m dwe bay vi m. Men m genlè ap fè yon rekapitilasyon nan lavi m menm pou m wè kòman m ka amelyore bagay yo nan lavi m. Paske si m kite tèt mwen nan direksyon sa ke mwen ye a, yo, m pap ba w manti menn m ap viktim nenpòt 1000 fwa ankò. Jan ke m viktim nan. Monchè, men antouka la fouchèt m pa la avè w wi si konprann mwen. M pa rete non, m te bay tchèk menn paske m pa santi menm e lakay mwen prèske rete. Ebyen ok menn, so m apresye jès sa menn. Yo, m la wi menn. M la bro. Yeah. M pa ka konprann menn. Ay se toujou konsa. Tankou dè ke yo fin pèmèt ke ou echwe nan yon sitiyasyon menn, se aprè yo toujou ap mande eskiz. E kòmsi yo pa prevwayan, yo nan nivo, nan limit yo ye, kote direksyon, yo bay tèt yo direksyon, e kòmsi yo pat janm wè si yo tap echwe menn. Bon, antoulèka, misye vin mande m eskiz. M pa gen lechwa, paske m pa ka fè mye ke sa. M oblije admèt wi la, m oblije aksepte. Konplèks, li ka jete w e menm leve w. Dèfwa se konplèks, ey, ki konn arive. Tankou moun nan wè w ap mache l ap rele w, kiyès sa ye? Wi alo. Sa k ap fèt la konpè bòzò? Oh DG, kòman w ye la DG pa m nan? Ah ou konnen, nèg poze, nèg poze nan vil la, ou konn kòman vil la ye, n ap vire. M mande pou ou, m mande pou ou, sa fè bèl virèt. Ah ou konnen, m pa twò gen tan menn. Tout jounen se travay, travay, maten, midi e swa se travay. Ou konprann kòman bagay. Oh, Black for sure. Oh, Mèt Woudòlf. Oh. Men, sa k pase la chèmèt? Nou la, nou la wi. Men m pa janm pa jwenn ou nan zòn sa non chèmèt. Ah monchè, ou konnen epi wa m ap fè yon ti kou la monchè. Ah ou pral fè kou? M pral wi, m ap fè yon ti kou la. E apèn m sot nan yon lòt lekòl anba a la, m ap monte. Kounye a la m pral nan yon lòt lekòl la monchè. M swaf yon ti dlo la, m ka bwè yon ti dlo a pa. Sa k pase menm papa? Bon, men m rele w pou yon bagay ekstrèmman ijan wi, konpè Bòzò. Monchè, m rele w menn pou m kapab felisite w menn. Pou si bèl anplwaye sa w te ban mwen an ki se Tchouko menn. M te gen pou m te vwayaje, men m t ap bezwen yon moun pou m te mete responsab biwo a. Ou konprann? Sa vle di ke se yon anplwaye ki fyab, ke m fè konfyans pou m mete jere biwo a pou mwen. Men, akoz Tchouko se li menm ki ke m fè konfyans, e l fè m fè l konfyans tou, pa rapò de yon tès m pase l. Ban m di w ki tès ke m pase l, m pase Tchouko. Ou konnen papa, m gen yon kòb yo pote mwen ki apeprè de 2 milyon dola. M sezi wè kòb la tonbe nan men misye, m fè plizyè jou deyò. Misye jere kòb la pou mwen. Monchè m kontan anpil menn. Misye son nèg m ka fè konfyans, m gen pou m kite peyi a la, se misye k ap direktè jeneral tout antrepriz mwen yo. Kisa w di m la? Gad de ridikil, gad de ridikil! Ah! Sa vle di ou gentan bay Tchouko travay la kòm direktè? Kidonk Tchouko, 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 Tchouko gentan nome direktè epi l pa di m sa non. Ok sa vle di nan moman la si w ke w bezwen yon bagay se Tchouko pou tcheke. Sak fè se Tchouko pou tcheke paske se li menm la map remèt kle tout biwo m yo, tout antrepriz m yo se li kap jere yo pou mwen patnè m. Antouka direktè, bon se pa m ka rele w direktè kounya paske se Tchouko ki direktè, m ka mete yon PDG devan w, men m pa ka di DG, m ka mete yon 4G. Mèsi davans, mèsi bokou. Wi gras a ou menm kounya la, Tchouko, Tchouko direktè. M kounya m pa rele DG. Se misye kap jere tout biznis mwen yo wi menn. Sa vle di map bay tout kle, tout kle biznis mwen yo, tout kle antrepriz mwen yo ap nan menl, se li kap jere yo. Imedyatman ke ou bezwen mete yon moun nan antrepriz lan, pa gen pwoblèm annik relel epi baton. Se sèl ou menm kap jwenn otorizasyon sa. Antouka mèsi e bon vwayaj. Ok. Wa salye, wa salye e kòman yo di sa an anglè si o a pou mwen lòt bò a. Menm si li pa konnen monchè, di konpa pa sa monchè, li konn gade m sou youtube monchè, ou ka di moun nan sa monchè. Anben ok pa gen pwoblèm. Ok, soyez prudents nan avyon an. Ciao. Pafwa m konn pè bese m, gen bagay pou m ta rive jwenn, konplèks konn fè m vin. Kounya m byen kontan wi la, m byen kontan, gade kounya Tchouko yo nome li DG. Ah nan lavi fò w pèsevere, fò w pa pè kòmanse ba. Men m pa sa Tchouko paske li te sipoze di m, yo gentan gen ba djòb DG a. Bon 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 al kote. Ou pa bezwen konplèks. Kòman fanmi an e tout aktivite, tout bagay anfòm? Nou la wi frè m, sa k regle menm, sa k regle? Bon, w konnen. Bon, m tande w pran, m panse w pran nouvèl yo. Chè, m tande bagay la ap bouyi nan zòn nan wi, men m pa ka kwè bagay sa, pou ou ka kwè l. Monchè, se ou k pral mete m klè. Di m egzakteman sa k pase. Ay, m te vle tande pawòl ou. Chè mèt, sa w tande a, sa yo di w lan, li verite. Men, sa yo di sou mwen an pa verite. Kòman sa? Se ke, si yo di w ke Black Fresh Up te nan prizon, wi, Black Fresh Up te nan prizon. Si yo di w ke Black Fresh Up te nan prizon pou vòlè yon moto, ou mèt di se pa vre. Paske, yo toujou di zanmi ke w frekante, nan sa l ye. Bon, jan yo pran bagay la, kote ou frekante, fòm milye a genyen se li ou pran. Ou konprann? Si yo vèni milye a oblije vèni tou. Se pou rezon sa frè m, gen yon bagay trajik ki te pase epi avèk yon kouzen m ki te prete m yon moto pandan m ta pral fè yon street, m ta pral vire, m ta pral tcheke yon moun epi m kwaze avèk lapolis, lapolis met men sou mwen, yo fè m konnen ke moto sa k nan men m nan, evidaman, m pa t gen papye pou moto a nan jou a. M pa gen papye, se yon kouzen m ki rele Dave ki te prete m moto a epi, bon, of course, yo arete m epi m al nan prizon. Bonswa, patwon. Oh, mesye Tchouko, kòman w ye? M pa pli mal non. Sekretè la te ba w dosye w? Monchè, sekretè a te ban m dosye a men. Men se bon travay nèt, patnè m. Bon, m renmen sa paske. Epi sekretè la te di m konsa jodi a m p ap ka vini pou m te ka pran jou an pou li, pou m te ka travay dosye a pou li. Pa kont, m pa konn si sa t ap ba w pwoblèm. Sa p ap ban m pwoblèm. An palan de sa menn, m te byen bezwen w. Oke? M te byen bezwen w fè yon ti chita la menn. Vini n fè yon ti chita pou nou ka fè yon ti pale. Ou bezwen m, m espere e pa anyen ki mal pase. Kòman w antre nan bagay sa menn? Bon, Dave y ap pale de Dave lan zòn nan la. Epi nèg la kouzen w ou pa konn anyen de li. Bon mwen menm k ap fè tout nan elèv lekòl yo ap se kè sote, kè sote lè y ap pran lari la wi. Sitou si yo kwaze a Dave wi. M toujou wè Dave menn. Dave se kouzen m li ye. Dave toujou fè m konprann ke li nan li nan yon bon djòb. Ou konprann? Gadon Li nan yon bon djòb, l ap fonksyone, tout bagay li ap byen mache, w ap wè tout lakay li di bagay li menn ap byen mache. Mwen menm m wè toujou sou aparans, Dave toujou fre, w ap wè chèn li se chèn lò, bag lò, tout bagay, mont lò. Mwen menm m kwè menn. M ka m fyè pou m di ke m gon m gon yon fanmi, m yon kouzen m k ap byen fonksyone menn. Ou konprann? Epi se la m pran. Se pa anyen ki mal, monchè. Se pa anyen ki mal pase. Okontrè ke m gen yon bòn nouvèl pou ou. Yon bòn nouvèl, wi. Yep. M gon nouvèl pou ou, patnè m. Ou konnen depi lontan, yo toujou di, depi yon moun travay, fòk li rekòlte. M toujou tande yo di sa, wi, men. Sa vle di nan antrepriz lan, m ap swiv tout travay ou, konpòtman w, fason w, monchè. Ou fè diferans anndan antrepriz la. Ou konnen, lè w malere, ou oblije viv kòm tèl. E lè m te jwenn ti djòb sa, se te opòtinite l te ye pou mwen e ke m pa t vle pèdi opòtinite sa. Tout sa ki te parèt devan m, m te oblije byen fè yo paske m konnen se li k ban m manje, se li k ban m bwè, se avè l m viv. Si m pa genyen l, m p ap ka sèvi. M oblije jere l jan pou m jere l. Sa byen fè m kontan ou satisfè de travay mwen. Sa ap ankouraje m travay plis kounya. Sa m ka di w man, sa k fè m fè w konfyans plis. Monchè, tout moun te ka pran nan menm bagay lan tou, men monchè m panse se yon tip entèlijan ke ou ye, ou te dwe aranje w d'une façon ou d'une autre pou mennen ti ankèt ou sou kouzen w, menm ke se fanmi w certes, men bagay yo dwe aranje d'une façon ou d'une autre. Men mentnan, yo lage w la, kisa w konte fè? Kisa w konte fè? Paske m panse ke moto w te pran an se pou w t al flannen ak kèk ti fanm, m konnen w renmen fanm anpil. Bon, pason, chè mèt. E pou moman sa a, m pa vrèman gen yon direksyon. Anfèt, m kwè m ap mache tankou yon evade. M pa vrèman gen yon direksyon. Kò m ap voltije, lespri m ap voltije. M jis bezwen yon rekonfò. Anfèt, li t ap trè enpòtan si w ta ban m yon konsèy kisa m dwe fè toujou paske jan m te di w la a, jiskaprezan, m se entèlektyèl, m pa ka vrèman fè nenpòt bagay. Monchè, premyè choz, m raple m ke lè n te fenk rankontre lan zòn nan, ou te, m te di w ke ou twò konplekse. Premye bagay m te ka konseye w, se retire konplèks sa lakay ou. Paske nan lavi, jèn de nos jours, sitou an Ayiti, yo pa ofri moun anyen. Donk ou mèt a pil papye w pil seve w mèt la, ou wè w pa ka fè anyen ditou. Donk se ou menm ki pral retire konpleksite lakay ou ki pou pèmèt ke ou menm ou avanse. Se paske pou tès m te pase w lan. Tès 2 milyon dola. 2 milyon dola sa se yon tès li te ye? Se yon tès li te ye. Pou m wè nan men kiyès m ka kite tout biznis mwen yo an Ayiti. E m p ap kache di w, m gen pou m kite peyi a trè byento. Se ou menm m chwazi pou m bay kle tout antrepriz mwen yo. Mwen menm? A, m di w se ou m chwazi pou m bay kle tout antrepriz mwen yo. Ban m di w, talè patwon, m pa ta renmen tankou ou fè sa ou pa panse avè l. Paske se vre m se yon moun ou gen dwa di ki digne de confiance. Men pa kont, m pa ta renmen tankou ou fè sa san w pa panse. Paske gen moun k ap travay avè w lontan, ki gen dwa panse, ki gen dwa rayi m, ki di m konsa m pa merite l. M gen dwa wè m merite l, ou wè dosye m, dosye m chaje. Men pa kont, gen moun k ap di m pa merite l. Se avè, se avè la m vin nan travay la, ou menm nan gen dizan, gen senkan. Ou gen dwa panse a yon lòt moun. Poukisa sa avè m ou panse? Tchouko, Tchouko, monchè, tout sa k fèt nan lavi gon rezon. Se sa ke w plante, se li menm w ap rekòlte nan moman. M di w sa deja, m te toujou swiv ou. Men, se sèl ou menm mwen wè ke m kapab fè konfyans pou m ba w jere antrepriz mwen yo. Antoulèka, zanmi m, men kle a. Ou konnen m gen pou m kite peyi a. A vle di tout bagay yo, se ou menm k ap jere yo. Ok? Ki lè w prale la? Monchè, li pwobab pou m ale demen. Demen depi l fè sizè, m sipoze vwayaje. Patwon, m pa konn sa pou m di w ankò paske se vre se sa m plante m ap rekòlte men m pa t janm panse lavi a t ap souri pou mwen yon jou konsa. E ke m ap fè w fyè de mwen, m ap fè tout sa k nan. Monchè, ou travay pou m fyè de ou deja. E m fè w konfyans, m konnen ke w p ap trayi m. Pa twò, pa regrèt non. Ok? Men, m te gentan pale ansanm avèk konpè Bòzò. Ti dlo an la vann li, ou jwenn achte ti chabon an la, ti bonbon an pwomennen la fè, se fè l. Pase sa k nan men w se li k konte Black Fresh Up. Mwen menm, lè nou te fenk rankontre, monchè, m te ba w manti. M t ap di w ke m te gen kay Laboul, m gen sesi, m sela. Men non! M pa genyen yo. M pa genyen yo. W ap fè m ri chè mèt. Men se verite! Se verite, m pa genyen yo vrèman. Kote w wè yon pwofesè li menm ka rete la pou l gen kay, pou l jis Laboul, pou l gen gwo sesi, gwo apatman? L pa kapab! Kisa? Konbyen kòb yo peye yon pwofesè? Pa kapab. Men, m pa vle rete a moun. M vle pou m depann de tèt mwen. Si m bezwen 5 goud, se pa bò lari an pou m chita m ap mande moun ban m 5 goud. Kòmanse pa reflechi a sa yo Black Fresh Up. Kite afè konpleksite an. Ok? Donk kite sa. Retire l lakay ou. Kite afè mande moun nan Black Fresh Up. Paske depi w wè w lan mande moun, moun pa respekte w. Se sa k fè w wè kouzen w lan pran w lan bagay sa. Sèl konpè Bòzò ki gen otorizasyon pou mete moun anndan travay isi a. Paske se gras a konpè Bòzò ki fè ke mwen rankontre ansanm avè w. Ok? Pa gen pwoblèm zanmi. Ou mèt al fè travay ou. Patwon. Monchè se ou menm m t ap tann la menm. Ok? Se ou menm m t ap tann pou m te tou al lakay mwen. W ap tou ale kounye a? M ap tou ale. Antrepriz mwen nan men w. Ou p ap regrèt sa. Pa gen pwoblèm. Patwon, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm zanmi m. Se sa w fè, se li menm ou rekòlte nan lavi. Mesye Marvens, bon vwayaj wi. Mèsi mon garçon. Kisa m fè m merite sa? M soufri anpil pou m rive. Gade desepsyon m pran, gade mizè m pase pou m rive la. Wè tout moun k ap soufri nan lavi, tout moun ki gen obstak kanpe devan w, ou pa eseye pase l, konnen w ap toujou rete kote w ye a. Gade desepsyon m pran, gade imilyasyon m pran, gade jodi a. Se mwen menm ki chèf yon antrepriz konsa. Kisa k pa di sa, Seyè? Kisa? Si w te gen kòb, ou te gen mwayen, e pa yon ti moto w t ap achte a kòb ou? Si w t ap sanble fè tou e tou, w t ap achte ti moto w. Ou pa t ap al nan mande kouzen jiskaske w nan pran minòt, vin sal imaj ou monchè. Monchè, wè kòman w te ka ranje bagay yo nan de Black Fresh Up. Wè sa w te ka fè. Chè mèt, m konprann fristrasyon w. Anfèt, lè ke nou te kwaze a, m te santi se manti w t ap ban mwen. M te santi sa, men, ou konnen pa respè m gen pou ou, ou se yon nèg m respekte anpil, chapo ba. So, m te vle toujou kenbe respè a. Men piske ou vin di m sa antanke de bon zanmi, paske nou pa lekòl la kounya, nou se moun nou ka toujou ap pale, men, m vrèman remèsye w pou konsèy ou yo. M panse ke m ap panse, m ap reflechi sou sa, dè ke m santi moral mwen yon ti jan remonte, pou m pran yon desizyon final, m ap konnen kisa pou m fè. Jisteman, m te kontan kwaze w chèmèt. Mwen menm tou wi. M te kontan kwaze w e m espere ke n ap wè, n ap wè trè byento. E m espere ke konsèy ou ban mwen yo pote fwi pou mwen. Fò w aplike yo wi frè m. Retire bagay sa lan lespri w. M pwomèt ou sa. Ou pwomèt mwen sa? M pwomèt ou sa chèmèt. Ou sur? M pwomèt ou sa. Anben ok Black. Pa gen pwoblèm chèmèt. Ou fre wi. Dakò. Mèsi Black Fresh. Pa gen pwoblèm. Anfòm, anfòm. Anben m ale wi. Anfòm, anfòm. Dakò chèmèt. Yes. Si konsèy te lajan, m panse ke m t ap gentan rich. Anfèt, m panse konplèks mwen vin paralize tout yon pati nan mwen menm. M jwenn twòp konsèy. M jwenn twòp konsèy pou m rete nan sitiyasyon ke m ye a. M santi m pa gen lechwa, sa m dwe fè la kounya? Black Fresh Up, rele sou kò w. M oblije al tcheke Victor la pou m di Victor, nou pa ka ret ap dòmi. Paske m santi ke mond lan li prale kite nou dèyè. De jou an jou, se bak n ap fè. Si m te pran konsèy, m pa t ap rete, m pa t ap rive nan sitiyasyon sa. M pa t ap paralize konsa. Bagay la just domine m! Tèlman gen pwoblèm la. Yo Victor, sa w ap fè la menn? Ah Black monchè. Lakay w anba la. Dat m kanpe la m ap tann ou la kounye a w di lakay mwen prale. M pa t gen randevou avè w ou pa ka tann mwen menn. M jis pral tcheke w. Ou toujou sou mafya. Lè w wè m kenbe w. Non, ou rele m, ou di m tann ou yon kote w a di w pa t gen randevou avè m. M bliye sa, sa pase nan tèt mwen menn. Sa k gen la? Yo, m gen pwoblèm wi papa. Ou panse w ka gen pwoblèm pase m Victor? M gen pwoblèm Black monchè. Ou pa ka gen pwoblèm pase m non menn. Wè menm si w wè m fre la baz, e pa tout mwen menm ki fre a non. M gen pwoblèm Black monchè. Yo, m gon kay pwoblèm sou tèt mwen la bro. E pou sa k fè m vin kote w monchè m di w, si w wè ke nou pa repanse bagay yo, monchè, afè nou pap bon. Black Fresh Up, ou konnen sa manman m t ap viv menn. Bagay yo vin pa bon pou manman menn. Manman al andeyò menn. Sa vle di, e ou menm m pral brase la menn, pou m wè si m a manje yon pen. Se ke m avè w m santi m konplè. Deja mwen menm mwen di sa deja. Mwen éperdument amoureuse de ou. So. E lanmou sifi m pou m viv. M santi deja ou ajoute nenpòt 15 an ankò sou nonb dane ke m t ap viv. Tèlman m alèz. Oh, telefòn mwen ap sonnen wi. Kounye a nan moman sa mwen chwazi rele nou. Pa pran apèl la. Gade, yè swa m bliye telefòn nan lakay ou. Pa pran apèl la. Ou vini pou e pa pou ta fè ta ban mwen. Pa pran apèl la. Pa pran l. Oh, se yon nimewo entènasyonal li ye. Entènasyonal ou pa. Sa w ap avè m ye. Alo? Se kiyès silvouplè? Oh! Altagracia! Kòman ou pral brase m nan menn? An, kounye a Victor, mwen ki te nan prizon Victor, kounye a m lage ou menm ou te nan savann nan menn, kounye a la se mwen ou pral brase menn. Black Fresh Up, bon ou konnen, e ti fanm nan ki te konn ap jere m menn, manzè kite m pa sou anyen kounye a. Men manman m ale la, l al andeyò, kounye a la e mwen ki pou travay pou m trouve yon bagay pou li, Black Fresh Up. Enben menn, fò gen konsyans Victor. Konsyans nan kisa Ok, sa fò pa al tcheke konpè bòzò menn. Ki bagay konpè bòzò? Al tcheke konpè bòzò menn, nèg la jere w menn. Mwen bon mwen menm bon konnen m sou menm bato a vòlè, w pral tcheke m nan la kisa m pral fè. M pral vòlè tout bon kounye a yo te deja akize m y ap vin wè m s on vrè vòlè. Black Fresh Up, ou wè m fre maten an la, s on emèjemsi m fè ki fè m ka gen ti rad sa yo sou mwen Black Fresh Up. Paske tout sa m fè, ou fè yon move deal. Tout sa m te gen yo, m gentan bay yo nan plan. Talè. Depi kilè w kite Ayiti? Sendomeng? Oh, ou te pale m de yon bagay konsa vrèman wi, men ou pa di m t ap prale osi vit. Humm. Ok, m vrèman, m vrèman trè kontant pou ou. On dirait que nou tout jwenn bonè nou. Wè e ou menm ou oblije tcheke la menm. M pa gen anyen menn. Yo, men men men. M pa gen, yo, m anemi. Franchman anemi nèt, m pa gen anyen. M pa gen anyen menn. Yo, anben ban m di w frè m, mwen menm m gen pawòl pa m m te vin pale avè w. Victor, Baz. Ou konnen menn fòk nou repanse bagay yo papa. Nan ki sans? Nan ki sans? Premyeman, ou konnen ke bagay lan se se aprann ou a lese. Paske si w vle viv byen nan vi a fò w fè sakrifis menn. Ban m di w yon bagay, Black Fresh Up, entèlektyèl nou ye, gen de bagay nou p ap fè vre. Baz, ou wè si konsèy te lajan menn, nou t ap gentan rich. Victor m tounen di w ankò frè m, m vin kote w, nou vin fè yon dènye planifikasyon. Dayè pase m pase kote w la la, nou pral tcheke konpè Bòzò, Misye te di l te gen yon ti djòb mason. Ah monchè Black Fresh Off monchè. Victor men, yo Victor, mwen menm, ou konnen. Konpè Bòzò nèg ki te ofri nou djòb, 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 djòb mason an wi men. Yo baz, nou pa gen le chwa menn. Pase imajine w, nou pa ka, nou pa ka rete konsa menn, sa n ap manje, ki kote n ap dòmi menn. Yo, ou pa wè n ap viv menn e kòmsi n pa moun. Byen dakò ma chérie. A la prochaine. Mèt anrejistre nimewo a. Bon dakò. Bye. Mwen fè la. Bagay menn yo medam yo menn se sa yo renmen men nou paka sa nap manje menn. Men pou le moman la manman an deyò menn e mwen k pou travay pou yon bagay pou li. Yo nou pa gen de chwa menn. Game nan son game aparans li ye wap tandem son game aparans dè ke nou pral travay menn medam yo pap wè nou yo pap bezwen konn kisa nap fè men nou pral travay poun gade poun jwenn yon mwayen pou nou viv menn poun fonksyone poun manje menn men nou paka rete konsa menn. Men bonm di nou te gentan al kot nèg la deja nou fè nèg la wont nou pousel men nou kòman misye pral resevwa nou menm. Monchè konpè bòzò pa moun ou panse a frè. Jan w panse a la konpè bòzò li menm li pa panse konsa ditou. Ou wè baz, degaje w. Ou wè telefòn sa menn, se yon moun ki ban m ba yon moun li. Telefòn mwen ou konnen m te plane. Se yon moun ki ban m ba yon moun li, so moun nan gen pou l vin kote m la pita pou m ka ba l telefòn nan. Men jisteman menn sa m pase tcheko la menn fò n ale menn. Kounya la? Wi menn nou prale. Ann tou al tcheke konpè bòzò menn, nou pa gen lechwa non papa. Sa l ban nou n ap pran menn. Yo, m santi m dezespwa nèt wi. Yo, nan moman e mal fini. Lil John Beats on the track. La vie c'est comme ça. Kounya la, kounya la m byen kontan. Konprann tout moun konnen m nan zòn nan kòm etan yon moun ki se konseye de la jenès. M ap bay moun konsèy, epi aprè sa yo menm pou yo pou yo pou yo leve tèt yo nan sitiyasyon ke yo bezwen an. Paske dèfwa ou konn gen tout bagay, ou konn pase lekòl, ou pase inivèsite, men vous avez besoin d'une guide. Ou bezwen yon moun k ap gide w, ki pou di w kisa pou fè, kisa pou pa fè. E se, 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 se le manque de la jeunesse haïtienne. Yo pa gen moun sa yo. An palan de moun sa yo. M gen la pèdi bòzò. M gen la pèdi wi papa. Kòman nou ye la? Non, pa pa pèdi m la. Ou pa janm pa pale pou kò non. Ou pa jwe pou w pa ka pèdi m. Sa k pase menm? Ou pa janm pa pale pou kò bòzò. Il faut pale pou kò w, paske dèfwa kòmsi ide yo ap vini. Ide yo ap vini. Nou gen pwoblèm konpè bòzò. Bon, Victor gen pwoblèm. Ou ta ekri yo menn. Nou gen pwoblèm. Sa n gen la menm? Kòman, kòman, kòman nou ye la menm? Monchè papa. M wè nou fre wi, kòm dabitid, kòm toujou. Papa bòzò, nou tcheke w la. Si w wè nou fre, e pa anyen k sou nou. Nou pa sou anyen. Non, kòm, kòm, kòm toujou. Nou tcheke w la, ou fè yon zan, w ap ban nou konsèy. E pa vre? Ebyen, nou vin jije ke si konsèy te lajan, answa nou t ap gentan rich. Ok. Paske, nou vin imajine, si n pa fè yon rekapitilasyon nan lavi nou, sè ke n ap fini mal. Sa m fè plezi, sa m fè plezi de lè tann. Se pou rezon sa, nou vin kote w, konpè bòzò nou pa konn sa l ye. Ou wè manman Viktò? Bon Viktò pi mal pase m la. Kounye a gade manman l al andeyò, li nan Pòtoprens, li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen rele monte, li pa gen rele desann. Wè pou le moman la, e mwen menm ki pou di w ki sitiyasyon m ap viv. M dezespwa nèt. Manman m al andeyò konpè bòzò, tout espwa l se sou mwen l ye konpè bòzò. Wè jounen jodi a, si w wè nou ka vin kote w la, se sèl ou menm ki ka fè yon bagay pou nou. Non, menm si w te gen manman, menm si w te gen papa, gon laj ou rive, ou pa ka sou kont papa, sou kont manman toujou. Konprann? Donk sa yo, sa yo fò, fò yo te rive pou yo te ka wè. Ou te ka wè, paske gon laj ou rive, ou pa dwe ap tann manman ap ba ou, ou pa dwe sou la responsabilité de manman et de papa. Ou pa bezwen vekse nou ankò. Non, m pa vekse nou, kounye a sa n bezwen la menm? Konpè Bòzò, franchman, pou m byen di w, Jounen jodi a, m santi m regrèt anpil. Paske se pa premye fwa nou vin kote w. Dènyèman nou te vin kote w vrèman. So, nou pa t panse. Nou voye bannann pa tanp mwen. Il fo di sa konsa. Wi. Jounen jodi a, nou retounen kote w ankò. Se paske nou pa gen okenn mwayen, nou pa gen okenn espwa. E sèl ou menm ki espwa nou. Papa Bòzò, papa Bòzò, pou nou vin pi dwat, papa Bòzò. Wi, misye t ap pase gochi, wi. Wi, wi. Se ke nou bezwen w fè yon bagay pou nou, pou nou met lajan nan pòch nou. Pase nou pa sou anyen Bòzò. Nou poko wè sa k rete ki fè nou pa al vòlè. Konbyen Bòzò, m pa ba w manti, m pa ba w manti. Pase se pa fòt nou Bòzò. Yo gentan met tit lan sou nou. Non, pa pale de vòlè. Fò yon sou-tit. Konbyen Bòzò, menm si ou ban m yon ti travay, menm si se 10 goud m rantre chak jou, m ap reziye m pran l konbyen Bòzò. Wè, lè n ap di sa, w konn sa k pase nan tèt mwen la? Se byen domaj pa gon kamera pou ta kòmsi pran sa nan sèvo m yo pou ta parèt devan nou pou n ta wè l. E pa repwòch non ti mesye. Nou sonje lè m te vin kote nou an e pa bezwen mete kò w sou kote Black Boy Show men se e pa repwòch. Ni ou menm tou Victor pa bezwen mete men w nan machwè w. Se il y a des choses fò pale pou gen konsyans. Nou sonje lè m te vin di nou konsa ti djòb mason an? Sa n te nou vrèman lè n pa t ap fè. E pa t fòt nou bòzò. E laj foli, foli. Erezman. Non mete mete ou pa t leve. Ou pa t ou pa t fè manje. Ou pa t leve, ou pa t leve Victor. Ou pa t leve Victor. Gade gade bèl jeans ou sou ou pa t leve. Pa gen pwoblèm. Sof ke, sof ke, e ti kontak m te konn genyen yo, m pa vrèman genyen yo ankò. Men, m ap voye nou kot yon moun. Yon moun ke plizoumwen nou konnen deja. M konnen w ka fè yon bagay pou nou. M ap voye nou kot yon moun. M konnen w ka fè yon bagay pou nou. M ap voye nou kot yon moun. Men konpè Bòzò, si se ou menm ki te ede nou, li t ap pi bon pou nou. Non, se kòmsi se te mwen ki pa vous aider. M ap voye nou kot yon moun epi n ap di se konpè Bòzò ki bay nou. Konprann? M ap voye nou kote yon moun. Men èske w panse moun sa ap resevwa nou? L ap resevwa nou paske se yon moun ki te nan menm sitiyasyon avè nou, se yon ti jèn. Konprann? Kounye a misye pa ti jèn ankò, sur le plan de réalisation, kounye a misye ap jere, misye se direktè. Direktè, wi, direktè, m ap voye nou kote yon moun. Konprann? Donk, m ap voye nou kote yon moun. M ap voye nou kote, mwen pa mande m ki moun, men m ap di nou kanmenm, m ap voye nou kote Tchouko. Kiyès ki Tchouko a? Tchouko, ou pa konn Tchouko? Ti gason, ti gason, Machann dlo a? Evidaman, evidaman. Lè m t ap achte dlo nan men l lan, t ap. Non, monchè, Victor vini, a monchè. Victor vini, monchè. Vini, monchè. Machann dlo a. E pa ale pou ale, se konsyans pou pran. Lavi a se etap li ye. Tchouko, men nou pa konn Tchouko, men patnè, ou sonje lè l t ap vann dlo a, lè m te voye l nan dlo a, men nèg a tou mèg, men ti zo tèt li. Nou pa t vle kòmanse pa le kòmansman, men li menm, il a compris certaines choses, il commence par le commencement, kounye a, Tchouko direktè. Konpè Bòzò, èske pa ou, èske pa yon djòb direktè ou jwenn ou tou ba li menm? Ou kite nou la? Tchouko se yon djòb li t al fè nan yon travay, kote ke direktè a te di l konsa pou m chèche yon moun pou li. Kounye a la, li te pale avè m, m ba l Tchouko, kounye a la, Tchouko, m di l, il faut commencer ba. Kounye a Tchouko dakò, kounye a li te bezwen yon moun pou ki direktè paske li menm t pral pati. Ce qui veut dire, Tchouko li menm, kòm etan done ke travay li t ap fè a, dlo li t ap vann nan se pa t kòmsi nan li menm, se te e pa t kapasite li te fè l vann dlo. Se pa nesesite. Kounye a la, enben diplòm Tchouko fè Tchouko ap travay nan konpayi sa kòm etan direktè. Sa vle di, al kote li, al kote li. Non, monchè, ògèy abitye, Victor, men, Victor, tanpri frè m men, ou wè nou p ap kite. Ògèy, ògèy, ògèy abitye la ye. Paske w pa janm konnen. De gen dwa fin ale la epi nou pran grad. Paske Evidaman, evidaman. Konpè Bòzò voye nou ankò menm nou ka Evidaman. Ògèy, ògèy pa piti nou anyen. Konprann? E antrepriz la se li nan Dèlma 83, ou fin desann nan ri Babankou, epi. Nan biwo a pou nou pase menm. Evidaman, evidaman. Konprann? Ou ka rele l tou. Ou ka rele l. Konpè Bòzò. An ban nimewo telefòn li. Fon bagay ki pi senp pou nou. Ou mèt rele l ba l randevou a pou nou epi nou menm nou pral. Al nan Victor, al nan Victor, al nan Victor. Ou vin fè ridikil ou, m ba w travay, ou pa pran kounye a. Fò w aksepte imilman, m ap di imilyasyon, men fò w aksepte koube w pou yo leve w. Fò w sonje sa fò w koube, san fò w ka leve. Bòzò. Fò mwen efase pou w ka wè. Bòzò, èske ou pa, talè, talè. Ou pa gen, Se pa mwen k ap viv. Ou pa gen nimewo, ou ka konfime sa pou nou. Paske li konnen de, gen anpil ti jèn k ap mande, nou gen dwa rive la. Ban m rele, ban m rele, Ok, rele, rele, rele. Mete sou spikè la, epi n a pale avè l. Ban m rele Tchouko. M tande sa w ap di a la. Gen bagay pou m ta rive jwenn. Konplèks konn fè m vin koupab. Poutan m inosan. Li konn fè m santi m pa kapab. Li fè m enpwisan. Li fè m cool, li fè m bad. Mesye, bonswa wi. E, silvouplè, ou pa konn yon moun nan zòn nan la ki rele Konpè Bòzò? Bòzò? Wi, bòzò. Ki fanm te di nou sa la? M bezwen l an urgence. Yo jis di m se yon ti granmoun men yo pa vrèman pale m anpil bagay de li non. Konn gen kèk nèg ki konn chita anlè a, m pa konnen. Eseye monte pou wè si w te ka eseye mande nèg yo, men yo te fanm pase m pa twò dakò ret nan zòn nan, e pase m ap pase. Dakò, mèsi paske m vrèman prese. Mèsi anpil pou jantiyès ou. Lefètke ou pale ansanm avè m, sa vrèman fè m plezi, dakò? Ebyen ok, mèsi. M gen kat wi mèt. Mwen le Tchouko. Ou vle jwe speaker? M tande sa y ap di. Ou wè, ou wè, ou wè Victor. Fè lavi m te pale avè nou, nou panse se pawòl granmoun. Se, alo? Wi Tchouko kòman nèg ye la? Wi se mwen menm, e pa telefòn mwen non men se mwen menm. E pa telefòn mwen men se vwa m an pèsòn. Tèlman vwa ridikil. Ebyen nou anfòm. Èske m pa deranje w sur le champ de bataille du travail, excusez-moi. Kounye a, kounye a Tchouko, ou pa gen tan pou konpè bòzò. M konprann, ok, ale. Gade, monchè m gen 2 jèn gason la, e nèg yo bezwen yon ti bras. Ce qui veut dire, m pa konn si gen espas nan 4 mwa travay la pou ta ba yo. Se yon bon travay, bòzò. Wi. E sa m ta di tou. Bòzò, ou ka ban nou bon travay, ou tande jan nèg la pale avè w. Gade, gade. Ebyen ok, gade. M rele w la, sa vle di w ap, ti mesye yo ap rele w pou yo vin kote w nan biwo a pou ba yo travay la pou mwen. Ok, gade, kèlkeswa sa k genyen, w a lage ba yo. Men si w te ka mete yo pi wo tou. Se yon bon travay, yon bon travay ke nou fè. Talè Tchouko, nan moto a te kòmanse, nan moto a te kòmanse, m ap gade li, wi, wi, nou p ap chanje. Wi Tchouko, excusez-moi pour le dérangement, m ap fè mesye yo vin kote w pou le travail. Ok, soyez prudence. Gade bon travay mwen fè. Non, non, nou son pwoblèm. Nou son pwoblèm. Nèg la mete w alèz konsa bòzò, li di w e papa nou ye, ou mèt di l bagay. Si w te di nèg la la son bon travay pou ba nèg yo, nou te tou bon wi. Non monchè, depi l di se pou. Lè w di nenpòt travay la, li menm. Al kote. Al kote li pou n bagay. Fè sa rapid paske ka gon lòt moun ki pran plas li paske gen plas ki poko pran vakans. Konprann? Ale pou n ka jwenn lòt moun bagay. Enben ok bòzò pa gen pwoblèm. Ale nou pral kote misye epi na ranje tout bagay. Nou ka ale jodi a? Ale jodi a menm, ale jodi a menm. Konprann? Avan travay la tèmine. Ale Victor. Konprann? Epi Victor fò w pa wont. Fò w konnen lè w fè erè nan lavi sa fò w pa wont. Yo gentan di w pa ta prale. Bon m di w konbyen bòzò. Se entèlektyèl nou ye. Pa de kesyon entèlektyèl. Tchouko sitou entèlektyèl. E sa k pa bon an. Gen moun, gen moun, gen moun ki pa deside pou yo chanje. Konprann? Kounye a ou bay moun yon travay, w ap ba l yon travay byen antandi. Lefèt ke li wè se Tchouko, m se Tchouko direktè, se mwen k pale ak Tchouko. Tchouko di, pa gen pwoblèm, yo panse ke n ta pral, bon, bon, ban m rele Tchouko konsa, ban m rele. M ap rele Tchouko, m ap rele Tchouko. M ap di Tchouko. Di yo ki travay l ap bay, kòmanse pa pase mo. M ap di sa. M ap fè yon apèl pou m bay pou yo pa pase pa pase mo. Yo, bòzò te ka ban nou bon travay wi menn. Ou wè jan nèg la, jan direktè a mete l alèz. Baz, m pa ba w manti menn. Sa pase menn? Ou pa pral, ou pa. Yo, n ale tande menn, nou pap dekouraje non papa. Nou pap dekouraje monchè Victor. Victor vini frè m menn. Yo. Men sa n ap fè menn. Ou prefere fon lòt bagay olye m al kot misye, e Black Free Shop. Yo. Ah monchè, yo Victor men. Ou wè m pa ba w manti, m ta prefere fon lòt bagay olye m al kot Kisa w panse n ka fè menn? Kisa w panse n ka fè menn? M pa konnen men m prefere fon lòt bagay olye m al kot Tchouko a. Men si w gentan, si w di ok, ki lòt bagay ou pral fè? Ou pral nan gang menn. Non, sa pa nan entansyon m, sa pa nan entansyon m. Kisa l ye Victor? Ban m yon ide, ban m yon ide. Ou mèt ban m yon ide men m pa pral. Wè, ou mèt ale pou kò w wi mwen. Mwen m pa pral kot misye a. Monchè m prale menn, m pa kite ògèy mwen. A men sa w fè, ou pral vann chabon menn. Ah, chabon sa Black Fresh Black Fresh ok, ban m di w yon bagay. Ou pa gen kòb nan pòch ou? Pa gen, m pa gen anyen sou mwen m blanch. Ou mèt tcheke, ou mèt tcheke gade pou wè menn. Blanch menn. Ban m di w, ok. Ban m di w. Sa w panse, ban m di w. Sa w panse? Oh, sa bon vre. Wi men, li t ap bon pou mwen, mwen menm m p ap fè l, m p ap fè l. Wè m ba w ide a men m p ap fè l. Nenpòt jan Black Fosho. M gentan nan lari a, m nan lari a nèt. Enben al jere m, mwen m pral nan biwo a baz. Fòk se mwen menm ki pou fè yon fason pou m soti tèt mwen menm. Yo, menm ou pa konn wè nan lavi a menn. Lè w wè wonte a rive menn, ou moute tchenen w epi w aksepte. Ou wè, pou m mete w alèz, ou wè sa, m pral tou vann li la. Anben baz, al degaje w, mwen m pral, m ap tou al nan biwo a la, m pral tcheke bagay yo menn. M ale, wa di m sa k tonbe. Yo jere may ou menn. Ou pa bezwen rele m non, ou konnen m p ap gen telefòn, paske m pral vann sa k nan men m nan. Ok, petèt yon jou n a kwaze menn. Yeah. Wi, bonne journée. Enben ok, toi aussi, tou pataje. E atansyon, e jere Tchouko byen wi. Jere anlè ti vant la, jere anba ti vant la. Vous me comprenez? D'accord. Ok, merci. Soyez prudente aussi. Ok. Ok, bye bye. Ok, ok, ok. Gade Minova, kounya Minova santi l wont. E pa sa k pou rive l non, paske lè w gon moun ki renmen w, fò w pa gade l sou aparans. Fò w tande sa l ap di w lan pou w wè èske moun sa gen konesans. Paske gen yon pakèt moun k ap trennen, men trennen sa se yon trennen e tanporè. Li pa definitif. Gade m al nan aktivite m mwen menm, m a gade mwen sa m a jwenn deyò a. Bonswa mesye Tchouko. Bonswa. E ou se? E Black Fresh Up. Black Fresh Up, wi, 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 wi. Ou pa sonje m? Mwen kiyès wi, e Konpè Bòzò te di m konsa w t ap pase nan biwo a jodi a. Wi, Konpè Bòzò ki voye m kote w la wi. Non w se? Black Fresh Up. Black Fresh Up. Bon, pa gen pwoblèm non. Mesye Bòzò te di m konsa w t ap pase kote m. Wi. Bon, ben, ou ka chita, wi. Ou te gen yon lòt bagay ou t ap di m? Non. Sa. Talè. Wi, sekretè. Ban m di w, m ap a yon moun nan biwo m nan la, e di tout moun k ap vini nan ri, m te bay randevou yo, di yo fè yon ti tann. Nan inèdtan ankò. A, pa gen pwoblèm. Dakò. Mesye Black Fresh Up. Wi, m la wi. Ben, m panse ke dosye w yo ok. Wi. Bòzò, Bòzò te pale m de ou menm. Li te di m konsa ke li t ap voye yon moun pran yon djòb lan men m. Pa kont, li pa t voye CV a, donk m pa konnen si se pa kourye li t ap voye l, men jiskaprezan m poko ka jwenn CV a. But, m wè w pa vin a CV, m ka an dedwi ke w pa t gentan fè l. Bon, pou m byen di w, istwa m se yon istwa ki vrèman long. Konpè Bòzò voye m kote w, li pa di m mache avèk CV. Jisteman, li di m ke ou se moun li. Sa fè plizyè tan ke li te ap pale avèk ou, paske li se yon granmoun nan zòn nan ki gen anpil respè. Dè ke li prezante w bay yon moun, moun nan gade w gran. Kòm mwen konnen. Ban m di w, se vre ke Bòzò se yon moun m gen anpil estim pou li, Bòzò se yon moun ke anpil moun apresye, men pa kont ou konnen ke la ou nan yon travay, donk nòmalman la se pa amitye k ap jwe oubyen lòt bagay k ap jwe, se pèfòmans, se tout lòt bagay sa yo ki met ansanm ki pou fè ke yon travay byen mache, men pa kont m pa konn kisa w fè e ou ka eksplike m kisa w fè nan lavi, tankou kisa w t aprann e nan tout moman sa yo kisa w fè, ki metye w gen nan men w, kisa w ka fè, paske m pa ka m ta sipoze ba w yon djòb ke ou ka pèfòme ladan l nòmal. Se nou 2 konpè Bòzò t ap voye ok, gen yon lòt jenòm ki te ansanm avèk mwen, li kite ògèy pote l ale paske ou konnen nou menm nou tèmine avèk etid klasik nou e nou pa t vle fè nenpòt bagay so nou tèmine tou nou jere tout bagay yo men pa kont se mwen menm piske m konnen lavi a vin ban m yon gwo defi la m ap mal pase konpè Bòzò di m kòm se li te ede w jwenn travay la li di m se dlo w t ap vann kòmsi li di ou ka ede m tou piske l te ede w. Ben sa pa yon pwoblèm pou m ede w se ede m vle ede w aktyèlman la men pa kont kisa w fè? Ou pa ka ap mande m kisa m fè m pa wè sa twò twò enpòtan. Ben m pral esplike w yon bagay e m panse w ap pran tan w pou w konprann sa m pral esplike w la. Ou aktyèlman la, mwen se direktè antrepriz sa. Ou konn kisa l regle? Li se regle bagay mòd e design. Direktè ou ye? Mwen se direktè mòd e design. So, atansyon, kite m fin pale avè w. Se pa sa sèlman m vle pou w konprann nan sa m di w. Kèlke zane de sela, manman m te mouri. Manman m te mouri. Malgre manman m te mouri, m t al lekòl, m te aprann yon bagay. Ou konprann? Aprann m te aprann nan, apre sa m pa t jwenn travay, ou konn kisa m te fè? M t al vann dlo. M te gen yon CV ki te prepare. Lè m vin la, m pa di direktè a konsa, Mesye, m te fè filo. Filo pa metye. Ou konprann? Donk m vle w met sa nan tèt ou, filo la pa metye. Avèk filo w la, ou ka al vann dlo, ou ka al fè nenpòt bagay paske lè m t ap vann dlo m lan, m te fè plis bagay pase w. Wè lè m t ap vann dlo pa m nan mwen, m te gentan aprann, m te gentan fini inivèsite. Bon, kòm ou di m ou se direktè, bon, m pa wè istwa w, ki rapò istwa w genyen avèk mwen menm ki vin mande w yon travay. E sa k fè m te di konpè Bòzò pou l vini avèk mwen pito. Rapò istwa nou genyen an, sè ke mwen menm, m te gade latè pwòp, m t al aprann yon bagay. Epi ou menm, ou pa t regle anyen, ou t ap tann konpè Bòzò rele m pou l ba w yon djòb. Ou konprann sa m di w la? Donk, istwa nou totalman sanblab. Sa vle di, konpè Bòzò retire w nan vann dlo, li pran w tou dènyèman la, li ba w yon djòb, kounye a l voye m kote w, kounye a se konsa ou akeyi m? Donk, ou vin nan biwo m pou w mande m yon travay oubyen ou vin nan biwo m pou denigre m? Paske mwen menm avè w, m pa montre w diferans lan. Aktyèlman la m se direktè, ou menm ou se yon ti vagabon ki pa gen yon CV nan men l ki pa ka regle anyen. Ou wè diferans lan? Epi ou vin la pou w raple m ke m te konn vann dlo. Wi, m te konn vann dlo. Nòmal. On moun ki t ap vann dlo ki te gen konesans. On moun ki t ap vann dlo ki te konn sa l te bezwen. Ou menm ou pa konn sa w te bezwen. M sonje dènyèman m te rankontre avè w. Ou te repete m m te konn ap vann dlo. But, m pa gen pwoblèm m te konn ap vann dlo. Li pa blese m lè w di m sa. Men, fò w konnen lè m t ap vann dlo a, m te gen yon bagay nan tèt mwen. M te gen objektif. Ou pa t gen ou menm. Lè m te konn ap pase m t ap vann dlo. E pa lè w t ap pale a zanmi w bwè kleren. So, tout sa yo, gade pou nou wè, nou chak la nou te pran yon chemen diferan ki mennen nou yon kote diferan. Monchè, ou engra wi. Ou engra wi. Eskize m si m di w sa. Men ou engra. Ou twouve m engra? Paske si w pa t engra. M pral montre w m engra. Sekirite! Epi, demaske kò devan nan biwo m nan. Epa w di m soti. Sekirite! A pa ban m presyon. Mete w deyò! Sa k pase menm? On djòb m vin mande w. Wè, m pa bezwen sètifika pou mete w deyò. Mete w deyò! Ti vagabon sal, ti malandren. Mete w deyò nan travay la. Mete w deyò. Ti malandren sal. Malandren, kòm ou te voye kote m. Mete w deyò! Nou menm sa yo menn. Ou wè sa w fè, ou pa fè sa w fè ankò tande menn. Wè nèg kap vann dlo a la aktyèlman e direktè li ye gade e ou k vin ap mande m djòb. Ou pa fè, ou pa fè, ou pa fè, ou pa fè. Wap toujou ret nan vann kleren. Ou pa fè menm yon mwa nan travay sa a. Epi wap vin mete m deyò. Malandren sal. Jodi an la m ap pran lari a la, m pa konn kòman m pral rive anpye non paske ti jèn pa ka nan konpetisyon ankò, pa gen lajan. Fòk nou fè yon fason kanmenm pou nou retire tèt nou nan mizè a. E manman m andeyò, e mwen k pou jere l, nenpòt jan sa ye. Fò m fè yon bagay pou li Jezi papa. Dlo, dlo, dlo! Dlo, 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 dlo! Dlo fè glas, dlo fè glas! Dlo, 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 dlo. Dlo, w ap pran dlo, frè m? Wi, wi. Pou konbyen w ap pran la? Ban m pou 1 dola la. Men non. M pa gen monnen non, frè m nan. Oh. Monchè, ti gason tankou w, kòman w fè nan vann dlo? Ah, m oblije, lavi a pa ofri nou anyen. Kòman sa? E sa m ka fè, m reziye m fè l. Pa gen lòt mwayen ankò. Ou pa aprann anyen menm? Ah nan vye peyi sa n ap viv la, malgre w aprann se vre men ou pa ka jwenn travay non. Poukò e twò konplekse ou twò konplekse non oubyen? Non, m pa konplekse non. Sa vle di e sa w santi w ka fè? Wi, w ap pran monnen yon lòt lè. Anben pa gen pwoblèm non. M fè w kado. Mèsi. Dakò. Èske se vre sa m sot wè a? Sansasyon sa m sot viv la, èske se vre Bondye? Men jodi a, pou mwen menm, mwen menm Black Fresh Shop, yon machann dlo gen dwa ap imilye m. Dlo fè gaz, dlo fè gaz. Dlo, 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 dlo. Mi dlo, mi dlo, dlo fè glas, dlo fè glas. Victor. W ap achte dlo frè. Dlo, dlo. Nou dcpj kounya? Konbyen w ap pran? Èske m mande w dlo zanmi? Konbyen w ap pran menm? Men non, 2 pou dola wi. Ou nan dcpj? A pa e dlo w ap vann Victor. On djòb yo ba w fè? Ou pral arete moun ki te Angelo? Angelo! Gade, gade, gade bagay, gade bagay serye. Bon met sa atè Angelo. A vle di Angelo, ou pa kite nan so, nan so yo ou pa kite l? Angelo, poze, poze. Nan so yo ou pa kite l? Kisa? E vòlò yo Angelo. Sa m ye? Sa, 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 sa m ye? Se, kisa m ye? Lil John Beats on the track. Toujou ap bay pwoblèm menn, m rayi soti avèl, kounya kisam pral fè la menn, m pa gon kle nan menm, m pa gen anyen nan menm menn. Shit. Pa gen anyen nan menm menn. Shit man, la men telefòn m ap sonnen menn. Yo, Black Fresh up, what up? Yo G-one sa kap fèt? Yo, ou poze wi menn. Yo bro, m bezwen w, ou lakay ou a? Monchè m pa lakay mwen non menn, men m pi ba lakay ou a la menn, m tap tcheke w menn. Epi machin mwen banm on ti pwoblèm bòdè menn. E kapo a m leve la menn. An, kòmsi pi ba lakay la? Pi ba lakay ou a m ye jwè. Anbyen, anbyen pa gen pwoblèm menn, m ap rive sou ou kounya paske m bezwen. Yeah, m gon bagay pou m pale avè w trè enpòtan, m ap vini kounya. Yeah big. Anfòm baz, yeah anfòm. Te panse separe a manman w se separe avè w men m te toujou espere a yon life se prepare a fò m te vin chache w p ap kite w nan men manman krab sa si God te ban m chans pa t ap kite w nan men manman djab sa domaj pou mwen bagay yo vini alanvè te wè paradi devan m bagaj yo vini alanvè vin pa ka mande pou ou m pa menm gen pou m voye m santi kè m ap rache menm san zèl m pa gen pou m vole. Volonte pou m okipe w, pou m konn konble w rete chans mwen. Ske w ap wè m pa gen pou m ba w pou w kontante w de prezans mwen. Si w wè m pa mande, m pa voye. Si w wè m pa antre, si w wè m pa tante, m pa kole. Si m pa respekte tout sa m te pwomèt yo. Si se ou ki sibi menm yon fwa pou sa m te komèt yo. E lan zòn nan la w abite? Wi, poukisa? M gon pwoblèm la, ti pitit. Konn tande pwoblèm, ti pitit? Mwen gon pitit fi m ki lakay mwen. Jodi a fè l 4 jou depi l kite kay la m pa janm k pran nouvèl li kote l ye. Se pou rezon sa, maten an la m leve, but m gen pou m soti. Men avan m soti, m bezwen pale avèk demwazèl la pou m konnen kiyès li ye vrèman. Ou gen vant fè mal. Malerezman, se pandan m pral dèyè l la cheri, malerezman. Kyèt. Bebe, sa w fè a la, fè m panse on lòt bagay. Oh, kisa pou panse cheri? E sa fè m pa renmen envite w nan afè m wi, depi yo envite w nan afè moun ou toujou ap fè enteresant. Non monchè Ashley, bon si manman m ap vin la, Ah, manman w anndan, li p ap sòti. M byen m p ap gentan, ou konnen se dèyè pou m pase pou m al mete yo la. Lè l mande m se sa yo ye achte. Kòman fè w pa gen mennaj la? Ou serye dò? Ou pap ka fè pitit ankò? Fuck! Lage m! Lage m! Lage m! E sèl mwen nan fanmi an pou pwoteje ni ou menm ni manman w. Dayè papa w pa menm la menm. Epi ki pas kote fanm nou la? Wè, wè jounal mwen talè, wè jounal mwen m tande yo rele m pou bagay sa ankò, m ap fann tèt ou. Wi, sa w konnen misye fè frè m? E kwè misye met men sou tifi a. Ki konsèy ou bay misye menm? Li vini li pa vini ak okenn kòb, m jwenn li ap kriye, m pa konn. E vre? Taïcha pa rive la non cheri. Kòman Taïcha pa rive la cheri? Non cheri m pa wè. Taïcha di m li vin la, li di m li vin lakay ou, li jwenn ou, ou menm kenbe l, ou fè kadejak sou li. Wè la, ou rele m nan misyon enfiltrasyon. Ou konn sa k pase? Gon bann nèg, ou te deja konn misyon m te genyen, se enfiltre m nan yon gwoup. M enfiltre m nan gwoup lan. Jiskaprezan ou konnen m se bandi nan moman sa la. Tout bagay ap byen pase. Tout bagay ap byen pase. Chak kou w rele m, se yon nan danje ou mete m. Wè poutèt sa w di m nan la, se lajan pou m ta fè a misye. M pa t pretann ke w t ap tcheke m maten an, si tou te di m ou gen yon djòb, ou gen yon pwojè man, yo te rele w sou li. Yow, se kòmsi man m t al lopital brother. M al pran. Ah, ou te di m w ale lopital, w al fè yon egzamen vrèman. Men se maten an man, m al pran rezilta sa man. Rezilta tonbe man. Yeah man, se kòmsi tout pwojè, tout lòt bagay pandan jounen an, tout tonbe a lo man. M kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm non, m kontan wè w plis cheri a. M pran ti bizou pou ou. M ale. Dakò cheri. Si m pa respekte tout sa m te pwomèt yo. Si se ou ki sibi menm yon fwa pou sa m te komèt yo.